Baww! Kòman nou ye fanatik rap kreyòl, kòman nou ye fanatik Onorab la, fanatik papa rap la, fanatik nèg kòvè la. San pran souf, n ap rantre nan aktyalite a pou n pale w de Fantom. Nou konnen li menm ki te gentan fè deklarasyon kote li te fè konnen ke li gen pou l videoklipe majorite mizik ki sou albòm li an. Ebyen chòy di chòy fèt, nou wè papa rap la li menm ki pa ezite plizyè videyo la kote l ap chame popilasyon ayisyèn nan avèk bon jan rap kreyòl. Ebyen nou konnen Fantom, nèg kòvè la, li menm se youn nan rapè ki gen plis albòm nan sa ki gen rapò avèk rap kreyòl. Onorab la pa t pran tan pou l te lage yon tizè videyo apre l te sòti nan kanaval Pòdepè a. M p ap ban nou manti, m pa sonje yon ane kote m te wè Fantom k ap repoze san l pa lage yon bagay. M voye dlo, m pa di moun bwè l. Dayè m konnen gen Blaze One, gen Mechans-T, gen Fantom, gen Wendyy, 4 mesye sa yo kenbe rap kreyòl yo sakaje l. Apre sa, rès yo vin dèyè. Ban m pa pale anpil. M ap envite nou al gade ti bout videyo sa kote ke Fantom te lage, k ap gen pou l sòti nan jou k ap vini yo la, epi n ap ret tann rès epizòd la. Mèsi, a la pwochèn. Ke maladi, gwos tèt, kè anfle, m pap soufri. Pap kite mizè fè mwen pa ka souri. Lè li pi fè nwa, se pòt yo pral louvri. M ap travay kou esklav pou kou a mwen jwi. Sa k nan pòch mwen yo ka piti pou reponn ak bezwen yo. Ou ka wè je m piti men vizyon mwen yo gwo. Menm lè l pa fasil pou m reyalize yo. Obstak p ap dewoute m, obstak p ap ka gaye m. Bondye pi fò, konn jou pa m nan gen pou rive. Zetwal mwen pral briye, m te travay, mwen te merite, mwen di o. Anpil nan yo pral fache, men yo pa janm wè lè m t ap trennen an, mwen t aksepte l. Ann atandan m jwenn sa k pou mwen.